E dezyèm lendi janvye, se yon dat ke tout moun ap tann, paske se yon dat ki make lakoulè. Men, nou menm nan Ayiti an Aksyon, nou toujou kanpe bò kote lalwa. Menm si tyè Sena sa a ki la, ki gen menas la sou tèt li, pa t kanpe pou defann e palman lè Jovenel t ap pran desizyon pou li te ranvwaye tyè Sena ilegal la, nou menm nou bò kote lalwa, te gen yon lwa elektoral ki te di men kijan eleksyon ap fèt, men ki lè manda ap kòmanse, men ki lè l ap fini, i pa gen deba ladan l, e nèg yo dwe respekte manda rès tyè Sena ki la. Epi tou, sa ki lojik ke tout moun dwe eseye konprann, sa Ariel ap fè a, Ariel ap goumen pou i se sèl mèt e seyè andedan peyi a, alòske i pa gen lejitimite. Mwen menm, m mande pou fòs nan sosyete sivil la kanpe e defann ti moso ki genyen pou nou defann yo. Ti moso mounite ki rete a. Paske nou pa ka bay yon nèg chan lib pou li fè tout sa li vle. Dezyèm lendi janvye, menm si ti rès Sena ki la p ap regle anyen, menm yon pozisyon yo pa janm pran an favè pèp la, men pouvi ke nou menm nou bò kote lalwa, e nèg yo vire do bay lalwa sa fè lontan, nou egzije yon chita pale antre tout fòs viv pou nou jwenn yon antant pou nou pa rive nan katchouboumbe kote n ap prale a la. Ni Ariel Henry, ni Joseph Lambert, yo pa gen lejitimite sifizan pou yo vann peyi a espektak ke y ap vann li an. E pa gen yon pyès rapò de fòs ki sipoze degaje la, paske m wè nou rive nan yon pwen la, tout nèg se men yo vle mete pou yo pwoteje pwòp tèt yo, alòske peyi a ap depafini. Nan liy nou rive la, se yon chita tande ansanm tout fòs viv yo chita pou yo jwenn yon akò lajman laj pou nou di men kisa n ap fè pandan tranzisyon an pou nou ale nan eleksyon. Ansanm de mizanplas, se tout yon administrasyon, se tout yon package. Fòk tout enstitisyon yo an mezi pou yo pran responsablite yo. Ariel pa t gen anyen l ta pral fè Gonayiv, Ariel pa t gen nesesite pou l t ale Gonayiv, pa t gen pyès rezon pou li ta fè yon cho Gonayiv. E Ariel te konnen sa t ap rive la, li te jis vle fè moun wè ke l ap prale Gonayiv, ki malerezman li soti pa la petite porte. Bon, m pa gen anyen ki etone n, paske pou nou menm deja nan Ayiti an Aksyon, manda Jovenel te deja fini depi 7 fevriye 2021, e Ariel Henry monte de fèt, li pran espas la, paske se te yon konpwomi ki te mete Ariel Henry la, kote kèk moun te dakò, yo di Ariel Henry, ann wè Sena e òganize sosyete a pou n fè eleksyon, ke manda misye te genyen, se te mete tout moun chita pou yo jwenn yon antant, pou yo wè kòman n ap mennen tranzisyon an vè yon eleksyon kredib, e misye pa rive fè sa. Alò, kesyon 7 fevriye 2022 pa fè m ni cho ni frèt, e paske nou menm nou nan vid la, sa fè yon bon lontan, sa k pi enpòtan pou mwen kounye a la, se ke tout fòs nan sosyete a chita e defini kòman finalman n ap òganize tranzisyon an pou nou ale nan eleksyon.